pran tan nou pou ke nou analize sitiyasyon e byen konprann li, pou nou kapab pale avèk popilasyon sou ansanm de desizyon ke nou pran. Kòm nou tout konnen l, peyi a ap viv yon moman difisil. Yon kriz sosyal, ekonomik, politik difisil. Nan diferan katye, plizyè katye, gen prezans gang ki anpeche popilasyon an viv. Resamman, gen de ensidan ki rive nan peyi a, espesyalman ki sible polisye. 10 janvye 2023, nou gen 2 polisye ki tiye a Kafoufèy pandan ke y ap fè yon checkpoint. 17 janvye, yon polisye pòte dispari, yon polisye blese nan ri Magazen Leta, o ba de lavil, pandan ke y ap fè travay. 20 janvye, nan yon entèvansyon polisyè a Metivye, nan yon anbiskad, 3 polisye tiye, yon polisye pòte dispari, yon polisye blese pa bal e ki ap pran swen lopital. 25 janvye, nan Latibonit, nan yon entèvansyon polisyè, espesyalman Lyankou, kote ke polisye yo te entèvni pou yo al pwoteje popilasyon an e sekirize komisarya Lyankou an. Ankò, nan yon anbiskad, 6 polisye tiye, yon blese pa bal. Tout fanmi ayisyèn nan blese, plonje nan yon pwofon tristès. Grann famiy polisyè la blese jis nan nanm li. Lapolis ale fon kou. Men, nou p ap bese lèbra. Nou p ap kanpe nan lit ke n ap mennen kont bandi. Nou p ap fè bak. Nan sitiyasyon difisil ke n ap travèse a, solisyon li, se yon tèt ansanm, men nan men, inite nan diferan sektè nan peyi a, tèt ansanm, men nan men, inite nan grann famiy polisyè ki ka ede nou sòti nan sa n ye jodi a. Se sa k fè, m ap adrese m ak polisye nou yo, frè nou yo, kòmandan nou, gran frè nou fè apèl a nou pou ke nou gade kalm nou, pou n gen serenite nan mitan nou. N ap mande polisye nou yo pou nou konsantre fòs nou, enèji nou e kontinye oryante l nan konba ke n ap mennen kont bandi. M ap anonse polisye m yo, rapidman, n ap pran mezi pou ke nou ranfòse komisarya yo a tout inite espesyalize yo, nan mwayen lojistik e ameman. E n ap pran lòt mezi ankò pou pwoteje polisye nou yo e ankadre yo nan travay ke y ap mennen chak jou, nan lit ke y ap mennen chak jou pou konbat le gran banditisme. Jodi a menm, nou deklannche yon operasyon ofisyèlman ki pote non Tònad 1, an repons a tout zak bandi fè sou popilasyon an, espesyalman frè n ak sè n polisye. Fòk bandi yo peye pou zak yo fè. Tout polisye, men nan men, n ap kontinye konba pou sekirite ak trankilite nan peyi a. Yon maryaj polis popilasyon, yon maryaj polis près. Nou ka fè anpil bon bagay avèk yon ti kras mwayen. Frè m ak sè m polisye yo, revandikasyon nou yo jis, yo lejitim. Revandikasyon ki di meyè kondisyon de travay, materyèl ak ekipman pou nou demantle gang pou pèmèt popilasyon an rale yon souf. Sa yo lejitim. Men li pa ka fèt nan dezòd. Fòk nou evite tout fòm de derapaj, manipilasyon, ki ka mete enstitisyon ke nou renmen anpil la, ke nou sakrifye n pou li a, e peyi ke nou renmen anpil la an danje. Polis la se yon enstitisyon repiblikèn ki reprezante lalwa, lòd e ladisiplin. Donk, fòk nou evite, nou te pran tan nou pou ke nou analize sitiyasyon e byen konprann li, pou nou kapab pale avèk popilasyon sou ansanm de desizyon ke nou pran. Kòm nou tout konnen l, peyi a ap viv yon moman difisil. Yon kriz sosyal, ekonomik, politik difisil. Nan diferan katye, plizyè katye, gen prezans gang ki anpeche popilasyon an viv. Resaman, gen de ensidan ki rive nan peyi a, espesyalman ki sible polisye. 10 janvye 2023, nou gen 2 polisye ki tiye a Kafoufèy pandan ke y ap fè yon checkpoint. 17 janvye, yon polisye pòte dispari, yon polisye blese nan ri Magazin de Leta, o ba de lavil, pandan ke y ap fè travay. 20 janvye, nan yon entèvansyon polisyè a Metivye, nan yon anbiskad, 3 polisye tiye, yon polisye pòte dispari, yon polisye blese pa bal e ki ap pran swen lopital. 25 janvye, nan Latibonit, nan yon entèvansyon polisyè, espesyalman Lyankou, kote ke polisye yo te entèvni pou yo al pwoteje popilasyon an e sekirize komisarya Lyankou an. Ankò, nan yon anbiskad, 6 polisye tiye, yon blese pa bal. Tout fanmi ayisyèn nan blese, plonje nan yon pwofon tristès. Grann fanmiy polisyè la blese jis nan nanm li. Lapolis la li pran kou. Men, nou pap bese lèbra. Nou pap kanpe nan lit ke n ap mennen kont bandi. Nou pap fè bak. Nan sitiyasyon difisil ke n ap travèse a, solisyon li, se yon tèt ansanm, men nan men, inite nan diferan sektè nan peyi a, tèt ansanm, men nan men, inite nan grann famiy polisyè ki ka ede nou sòti nan sa n ye jodi a. Se sa k fè, m ap adrese m ak polisye nou yo, frè nou yo, kòmandan nou, gran frè nou fè apèl a nou pou ke nou gade kalm nou, pou n gen serenite nan mitan nou. N ap mande polisye nou yo pou nou konsantre fòs nou, enèji nou e kontinye oryante l nan konba ke n ap mennen kont bandi. M ap anonse polisye m yo, rapidman, n ap pran mezi pou ke nou ranfòse komisarya yo a tout inite espesyalize yo, nan mwayen lojistik e ameman. E n ap pran lòt mezi ankò pou pwoteje polisye nou yo e ankadre yo nan travay ke y ap mennen chak jou, nan lit ke y ap mennen chak jou pou konbat le grand banditisme. Jodi a menm, nou deklannche yon operasyon ofisyèlman ki pote non Tònad 1, an repons a tout zak bandi fè sou popilasyon an, espesyalman frè n ak sè n polisye. Fòk bandi yo peye pou zak yo fè. Tout polisye, men nan men, n ap kontinye konba pou sekirite ak trankilite nan peyi a. Yon maryaj polis popilasyon, yon maryaj polis près. Nou ka fè anpil bon bagay avèk yon ti kras mwayen. Frè m ak sè m polisye yo. Revandikasyon nou yo jis, yo lejitim. Revandikasyon ki di meyè kondisyon de travay, materyèl ak ekipman pou nou demantle gang pou pèmèt popilasyon an rale yon souf. Sa yo lejitim. Men li pa ka fèt nan dezòd. Fòk nou evite tout fòm de derapaj, manipilasyon, ki ka mete enstitisyon ke nou renmen anpil la, ke nou sakrifye n pou li a, e peyi ke nou renmen anpil la an danje. Polis la se yon enstitisyon repiblikèn ki reprezante lalwa, lòd e ladisiplin. Donk, fòk nou evite